Nou te vante tout kalite l. E n te di sa n konsidere kòm defo, paske Filo, li pa gen rankin. Kèlkanswa sa yon moun fè l, li efase l imedyatman. Bon, mwen menm se egzakteman kontrè de mwen menm pou yon seri de aspè. Pa globalman, men gen de bagay yon moun fè m pa ka bliye. Men Filo bliye tout bagay. Gen de lè mwen k ap kouri dèyè, mwen di, men Filo, w pa sonje sa moun sa te fè nou lè l te arete nou? Li di, a, se pa sa ki enpòtan. Filo padone tout moun. Lajan pa gen enpòtans pou li. Li pa bezwen machin, li pa bezwen kay, li pa bezwen anyen. Filo gen dwa vin la a, li ap deplase, gon machin la a ki disponib, li p ap di w konsa pou ba l yon woulib. Se ou menm ki pou wè sa pou ba li l. Li trè diskrè, anpil dinite sou vi pèsonèl li, men jenewozite absoli pou tout lòt moun, e lè w tande zanmi, nan pwen bagay li renmen konsa. E li byen ak tout moun. Li plen zanmi. Filo plen zanmi. Men li konn pran de gwo kou tou, de gwo trayizon tou. Yo konn abize l tou. Men Filo se jenewozite. Ou te mèt di yon moun, ou ta kanpe la ou di yon moun se yon satan li ye an pèsòn, Filo p ap kwè w paske l ap kwè nan moun nan gon bagay ki bon kanmenm. Donk se yon kalite ekstrawòdinè. Men mwen menm, bon, pa vle pale twòp, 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 twòp nan kondisyon sa yo. Men yon sèl bagay nou dwe konnen, se yon gwo pèt. E Filo se te yon moun ki te sengilye e li te abòde kesyon pratik metye jounalis nan yon fason trè diferan. E li te moun nan l te wè anvan tou. Dayè emisyon sa l t al fè nan Tele Ginen an se yon emisyon ki kadre ak pèsonaj li ye a. Yon emisyon de partaj, li kite moun nan pale, epi l ap rebondi an apre, epi l toujou ap chèche de kote trè espesyal. Li pa t tèlman yon moun ki ap kouri dèyè aktyalite, aktyalite, aktyalite tankou nou menm. E sa fè an apre nou te vin rive a solisyon sa, lè ke nou te oblije fè lòt wout, li menm li te plis enterese ak fòmil ou wè l t ap fè nan Tele Ginen. Mwen gen yon panse patikilye pou tout fanmi Filo. Fòk mwen di w, mwen menm ak Filo, nou gen lyen de parante bò kot papa nou. Papa m ak papa Filo, yo se de kouzen elwanye e nan Tigwav, e sou ale nan zòn Tapyon pou chavire sou Gran Gwav. Donk, m ap prezante kondoleyans mwen bay timoun yo, Olga, Adeline, Rachel, Jacques Pascal, Daniel, tout frè l ak sè l yo, e tout moun aletranje. Se yon sèl ki te isit avèk li, men Filo te ap viv, li te vle rete e kote l te ye a, nan kay papa l la, kote li grandi nan Matisan, e malgre fòk nou di w sa pa t fasil pou li, paske kesyon gang nan atake l tou, yo fè l konnen pa gen VIP nan zòn nan. Lè Filo vle chita sou galri lakay li, yo vin fè presyon sou li pou l antre. E sa te enkyete anpil moun ki te alète, ki di Filo fòk li kite zòn nan, tankou pa egzanp mesye Bòj, li te, avèk madan Bòj, yo te fè anpil presyon sou Filo pou Filo kite Matisan. Filo pa janm kite Matisan. Li pa janm kite Matisan. Donk, li te nan Matisan, ou konnen, vin izole, paske se yon kote moun pa ka ale, se yon kote ki fèmen toutan, gang ap fè presyon sou moun. Men Filo te la, nan blakawout, kote telefòn li pa gen chaj, men li p ap plenyen, li p ap di anyen. E se kounye a m ap vin konprann yon bagay, paske lè Filo di li ri samdi pase a, li di konsa ke l pa gen anyen, e pa vre, Filo pa t, Filo te gen yon bagay. Men kòm nou pa t wè l ak zye nou, se konsa l ye, li pa pral di w li gen yon bagay. Se si ou menm ou te wè l, ou t ap wè l gen yon bagay. E se konsa Filo ye. Trè diskrè, men li toujou prevnan, trè jenere, trè, gen yon sansibilite atistik ki fè ke li toujou prèt pou l ride tout moun. Filo gen dwa fin touche la, yo lonje kòb la ba li, menm kote yo ba li l la, yon moun parèt esplike l yon bagay, li bay moun nan tout kòb la. San ke l pa konnen kote l pral jwenn kòb li menm. Sa pa di l anyen. Se konsa Filo te viv. Se yon moun espesyal, yon moun sengilye. Donk jan de moun sa yo, ou pa rankontre avèk yo chak jou. Donk se moun sa ki ale jounen jodi a. Men m fè anpil eksperyans a Filo, isit, nou pran prizon ansanm, n al ann egzil ansanm, nou retounen soti ann egzil ansanm. Youn nan figi anblematik près ayisyèn nan, nan peryòd sitou angajman fas a diktati lan, Anthony Pascal, ke tout moun konnen sou non Konpè Filo, nou konnen l kite nou jodi a 31 jiyè, vrèman biza, e jodi a se anivèsè Jean, si Jean Dominique te la, l t ap genyen 90 an jodi a. E si l te an sante, mwen sèten, menm si l pa ta fè jounal chak maten, men li t ap fè omwens yon editoryal pa semèn. Toutalè a, m t ap pale a Dolores ki konfime m sa, li toujou di e dèyè mikwo l pou l te mouri. Men ou konnen e dèyè mikwo a l mouri vrèman. Se pandan l al fè jounal, yo asasine l gen 20 an. Donk jodi a se anivèsè Jean Dominique, se jou sa a Filo kite n. Se ak anpil tristès, pa egzanp, yon moun ki te pratike nou anpil lè n te ann egzil nan peyi Venezyela, sineyas Arnold Antonin, dayè ki fè yon fim sou egzil nou, li t ap reyaji nan mikwo nou apremidi an, li di se avèk anpil tristès li aprann Filo kite nou. Li raple bon rapò e bèl akèy tou li te ban nou lè nou te rive ann egzil Karakas. E pou Anthony Pascal, konpè Filo, m sonje yon gran tit nan laprès venezyelyèn konsènan Filo, Compadre Filo. Li te reyaji konsa nan mikwo Beethoven François Fils. Filo te malad, li te opere, m te fin konnen Filo sove, epi kounye an, nou pran nouvèl sa a, e sa fè m anpil lapenn. Nou te fratènize anpil avèk Filo lè l te ann egzil o Venezuela, avèk tout ekip lan, Liliane, Harold, e tout lòt moun yo, m fè lide e tout, bon, ilèvrè ke gen lòt ki te deja mouri nan moun sa yo, men m fè lide Viviane Nicolas tou, trè, gen anpil lapenn kounye an tou, e te bon zanmi Filo tou. Donk, bon, Filo te demontre ke misye se dabò te yon bon jounalis pandan tout peryòd Divalye an, represyon 1980 an, epi apre sa li menm menm, misye te gen yon pwogram nan Tele Ginen ki te yon pwogram trè popilè. Nan pwen fwa ke yon moun pase nan pwogram sa oubyen m pase, pa gen moun ki rele m pou di yo te wè mwen. Donk, misye se te yon vodouyizan ki te asime vodou an ouvèteman, defann kilti popilè tou, tradisyon. Donk, bon, antouka, m pa konn sa m di, sinon ke s on gwo pèt, s on bagay ki pral atriste mwen e avèk nou tout. Donk, lè m ap pale la, se tankou si m t ap pale o non de nou tout. Paske m konnen tout ekip lan. Erezman m te gen ti fim mwen te fè sou lo an, Le droit à la parole. An 80, lè yo debake Karakas, tout ekip lan, Henri Alphonse, m manke bliye Henri Alphonse, tout ekip lan, e donk se mwen menm ki te resevwa yo, okipe m de yo. Donk sa fè ke lè sa yo te gen 20 an. Donk se yon peryòd enkwayab ke nou pataje ansanm avèk ti frè Liliane nan tou, e Jackson. Jackson. Jackson le poète. E se te yon peryòd di, men nou pa t konnen nou ta pral pase otan de peryòd di apre sa toujou. Epi vwala, Filo te trè tris tou, paske Filo te eseye alafen konsilye tout moun. Paske misye te vin yon gran konsilyatè, misye, men se yon nèg ki pa t gen rankin kont ankenn moun, donk misye mouri an pè d'une part, et d'autre part, m fè lide ke l mouri avèk anpil lapenn tou, pou l wè nan eta peyi an ye jounen jodi an. Donk m prezante kondoleyans mwen bay, evidaman, Bòj, Radyo Tele Ginen, epi vrèman bay tout ekip Kiskeya a, Marvel avèk Liliane an patikilye, Sony pa la ankò, ki te pataje anpil moman, m pa konnen si moun rele yo moman ewoyik, men des moments de combat e nan tout peryòd diktati Divalye an. Mèsi Arnold, wi fò nou prezante kondoleyans nou bay mesye ak madam Borges e bay tout ekip radyo ak tele ginen an. E Filo, e ou konnen Sony te envante mo zenglendo a, Filo li te envante mo kanntè a. Paske li te fè anpil repòtaj sou Ayisyen ki t ap pran kanntè, e alò Ayisyen k ap pran bato pou te antre anba chal nan peyi Etazini nan peryòd Boat People, kote te gen chante sa k t ap pase toutan sou Radyo Ayiti, ke pou kouri kite diktati a, moun yo te di, dan reken pi dous pase kacho prizon. Kacho prizon ke li ta pral antre ladan l avèk plizyè manm nan ekip Radyo Ayiti an, poutèt travay nou t ap fè, patisipe nan louvri je pèp ayisyen an e kont diktati an. Sou bò pa l, genyen pdg Radyo Solidarite a, konfrè nou Venel Remarin, ki se prezidan tou AMI, Asosyasyon Medya Endepandan Dayiti, ki di se gwo sezisman l pran lè l aprann lanmò zanmi l konpè Filo. Li raple gwo kontribisyon Filo bay nan batay an favè demokrasi a nan peyi Dayiti. Filo se yon kokennchenn pèsonaj ki make peyi a. N ap tande Venel Remarin ki te pale konsa nan mikwo Beethoven François Fils. Gwo sezisman aprann lanmò Anthony Pascal, konpè Filo, paske Filo se te zanmi m, nou te kontinye echanje jis resaman ankò m kapab di. Misye se yon nonm ki te mete lavi l sou sèvis demokrasi avèk sèvis respè dwa moun e ki pran prizon pou sa tou e sou Jean-Claude Duvalier e Pitoven. Donk, Filo se pa nenpòt ki moun, se yon nèg tout te renmen lavi. Alò, non Filo a, e pou moun ki kapab bliye, e ou menm ou k ap raple sa tou, se lè li te nan, lè li te fèk kòmanse nan kesyon teyat, li te gen non sa a, si n ap eseye raple. Wi, misye te fè teyat anvan ke, m kwè se byen avan ke li rantre nan radyo Ayiti Entè, kote misye te briye anpil, paske jounal Filo te vin anime par la suite avèk Liliane Pierre Paul. Ebyen, fò m di ke depi lè sa a rive, tankou jodi a, tankou jodi a avèk Liliane, depi lè sa a rive, enben, se tout moun ki branche konpè Filo, paske se yon nèg ki pa t genyen lang li nan pòch li. Ou sonje nan zòn ane 1979, lè, n ta kapab di gen gwo revòlt ki t ap fèt kont Somoza nan peyi Nikaragwa. Wi, Filo te toujou ap fè konparezon ant sa k t ap pase nan epòk la nan peyi Dayiti avèk Jean-Claude Duvalier. E tout moun te konnen ke konparezon sa yo, se te konparezon ki te klè, ke sitiyasyon nan peyi Dayiti a, se yon sitiyasyon ki te similè avèk pa Nikaragwa. E fòk nou di, Filo te gen, byen antandi, plis zanmi pase moun ki pa t renmen l. Sonje lè sa a, anpil moun ta, m ta kapab di, sou Jean-Claude Duvalier, enben, yo ta peye pou Filo ta disparèt. Men, m ta ka di Filo te fè tout sa l te gen pou l fè, e finalman, Filo te pote yon gwo kontribisyon nan batay pou demokrasi retounen lan peyi Dayiti. Malerezman, nou konnen ke an 1980, sa k te pase, raf ke mesye otorite yo te fè, nèg ki gen tout dwa lan peyi a e ki kontinye gen tout dwa lan peyi a. Bon, Filo, e konpè Filo, donk, se yon moun k ap rete vivan lan lespri, m ta ka di, tout Ayisyen. Petèt jèn yo pa byen konnen l, men kòm Filo pa absan de sèn, m ta kapab di, sèn jounalistik la, sèn kiltirèl la, piske l ap anime yon emisyon nan Radyo Tele Ginen. Misye toujou te rete vivan. Malerezman, malerezman, Filo kite nou de fason siprenant jounen 31 jiyè a. Wi, Venel, paske lè diktati a fèmen Radyo Ayiti, se Radyo Solèy, avèk ekip Venel, Colette, Yves Marie, e Godson, tout ekip sa yo ki pral nan Radyo Solèy kontinye konba jiskaske diktati an tonbe. Donk de lyen trè fò nan batay pou demokrasi, pou demokrasi an Ayiti. Filo fè pati de jenerasyon jounalis angaje, dayè yo pa menm vle nou pale de mo sa ankò jounen jodi a, e ki te près endepandant ki t ap goumen kont diktati Duvalier a. Toujou reyaksyon nan laprès, sekretè jeneral AJH lan, Jacques Desrosiers, se avèk anpil emosyon li aprann nouvèl lanmò bridsoukou Anthony Pascal ke tout moun konnen sou non Konpè Filo. Nan entèvyou l bay Radyo Kiskeya jodi a, sekretè jeneral AJH lan pale de kontribisyon Anthony Pascal, Konpè Filo, pote nan metye jounalis lan ann Ayiti, ki make istwa laprès angaje, endepandant, militant, ki te goumen kont diktati fewòs Duvalier. N ap tande sekretè jeneral AJH lan, Jacques Desrosiers, nan mikwo Vladimir Maurice Ridoré. Se avèk anpil tristès nou aprann nouvèl lanmò Konpè Filo, youn nan grann figi laprès ayisyèn, youn nan grann figi près de konba a. Konpè Filo fè pati jenerasyon jounalis 80 ki te pran egzil, ki t ap batay anpil, ki te batay anpil pou libète de laprès, libète d'ekspresyon nan peyi a. E lè l tounen, li chwazi retounen nan peyi l, kontinye ap pratike metye a avèk jounalis, responsabilite, avèk imilite. Se avèk tristès ke nou aprann lanmò Konpè Filo, nou kwè laprès ayisyèn pèdi yon gwo potorik gason, yon memwa laprès ayisyèn nan ki ale. Jacques Desrosiers antanke dirijan AJH, pou jèn ki pa vrèman konnen Konpè Filo, e pèsonaj sa a senbolize kisa pou nou e pou laprès ayisyèn? Li fè pati de jenerasyon 80 an, jenerasyon jounalis ki te pran egzil, ke yo te arete, maltrete, ki te pran egzil nan ane 80 yo. E Konpè Filo fè pati tou jenerasyon ki pote yon kreyòl nan radyo, nan nouvèl, nan jounalis. E lè l tounen, l kontinye fè l nan emisyon ke l te genyen, li te genyen sou Tele Ginen. Li te toujou la pou ap fè pwomosyon lang kreyòl la nan medya yo. Donk, Se moun sa ke jounal Laprès Ayisyèn sòti. Se yon moun ki saj, enb, se yon moun jounalis ki responsab, pwofesyonèl. Wi, mèsi Jacques. Jacques Desrosiers konsènan konpè Filo. Lòt mo Filo te envante se machwè won. Ebyen moun sa yo nan rejim diktati a pa t ka tande mo sa. Jisteman, ou sot tande Venel t ap pale de konparezon, paske kòm ou pa t ka bay enfòmasyon dirèkteman sou diktati an, donk te gen plizyè sitiyasyon ki te sanble diktati Ayiti an, tankou Somoza, li te bon zanmi Duvalier, li te vini ann Ayiti, dayè yo te bay yon non bò ayewopò a pote non l, Avenue Somoza, se premye ri pèp ayisyen an retire non l nan kad batay leve kanpe kont diktati an. Dat sa nan kad yon pyès teyat Konpè Filo, konpè, e pa konpè Filo non, Kaplim t ap jwe dekore pawòl. E moun yo al manifeste, yo chanje non sou Jean-Claude Duvalier. E avni Somoza. Ebyen, konpè Filo te rele machwè, yon machwè won tonbe. E li te konn di sa, li di sa pou Somoza, li di sa pou Idi Amin Dada ann Afrik e Cha d'Iran. E sa yo pa t antre nan santiman diktati an ditou ki te mande dechennen. Li gen lòt mo ankò, fann fwa. Filo te envante plizyè mo nan kreyòl la, e mèt Tabasko. Tout se kontribisyon Filo e nan kad batay e jounalism an angaje e pou goumen kont diktati fewòs Duvalier yo. Lòt reyaksyon, nou konnen tou Filo gen plizyè dimansyon. Dimansyon vodou a, ki te vin pran anpil nan fason ke l te vin viv, sitou apre lè n retounen sot ann egzil. Li te asime sa totalman. Mèt Alix Compas, ki se responsab afè jiridik ak politik nan KNVA, salye Konpè Filo kòm yon kokennchenn vodouyizan, yon moun ki te gen anpil konviksyon, e sektè vodou a pèdi yon gran Ayisyen, daprè sa Mèt Compas presize, ki t ap reponn kesyon Beethovens François Fils. Se avèk anpil lapenn e dlo nan zye n ap aprann lanmò Konpè Filo ki janbe, ki ale nan peyi Alada. E lè m te aprann sa, sa fè anpil emosyon pou sektè vodou a. Men kite m di w tou, se yon gwo vodouyizan Konpè Filo ye, e yon vodouyizan de konviksyon. Moun ki toujou kwè ke vodou a kapab fè moun viv ansanm, e l te toujou ap pale avèk mwen, sitou lè l envite m nan emisyon, m di nou chita, nou fè vodou a sa l dwe ye a, n ap kapab konkeri peyi a. Donk vodou a pèdi yon gwo gason, li pèdi yon gran konseye, e tout vodouyizan te bezwen konsèy konsèy Konpè Filo. E m ap aprann yon lè ankò, Konpè Filo te gen lè te gen yon gwo kriz, lè prezidan Martelly t ap fè tout dezòd li ye nan peyi an, e te mete l nan yon komisyon avèk plizyè lòt pèsonalite pou l te reprezante bagay pou l al fè diskisyon, li di monchè, sa m pèdi nan bagay konsa? Paske se yon moun ki pa t vle moun fè dezòd, vle al pale anyen. Donk, nou pèdi yon Ayisyen konsekan, nou pèdi yon militan, nou pèdi yon gran vodouyizan, e se yon pèt ki enòm pou sektè vodou a. N ap fè yon syèk ankò, nou p ap janm jwenn yon Konpè Filo. Donk, m espere ke lwa yo, papa Atibo Legba aksepte l, e pou espri a retounen pou l vin konseye nou, paske jodi a nan vodou sa m wè la, nou te bezwen yon moun tankou Konpè Filo pou l pale, pou l bay konsèy, paske jodi a sa nou bezwen nan vodou a, sa zansèt yo kite pou nou, travay lwa a ba nou fè a pa konn k ap fèt la nan peyi a, se jeu de terrain sèlman ki genyen la nan moman an. Donk nou regrèt sa, men nou bezwen espri Konpè Filo pou l vin konseye nou ankò. Wi, vwala, se te Mèt Konpa, Mèt Konpa ki se youn nan responsab nan KNVA, responsab afè jiridik ak politik. Wi, Filo te nan vodou a, men l toujou evite pou l pa antre nan batay ki genyen nan sektè vodou a, jan ke n konnen. Epi ansyen depite Vèrèt la, Vickens Dérélius, se te zanmi Filo. E li pran gwo sezisman kote l ye nan Vèrèt lan. Li di l te apresye Filo anpil. Li te konn tande anpil nan emisyon l yo. N ap tande l ki t ap reyaji nan mikwo Beethoven François Fils. Pandan mwen ap diskite avèk yon zanmi ki li menm te konn Filo tou, se Lovanis, moun Vèrèt ap konnen de kiyès m ap pale, n ap diskite de yon gwoup ke konpè Filo te konn tande, te konn anrejistre, te konn pase. Epi lè m ouvri telefòn mwen jwenn nouvèl la. Donk m pa bezwen di w nouvèl la dezabiye nou, nouvèl la dezakse nou. Konpè Filo se te yon moun, anplis ke li te ayisyen, men se te yon moun. Donk se non Filo l te pote, se non Anthony Pascal li te pote, men nan tout dimansyon l se te yon moun. Se toujou yon privilèj pou mwen patikilyèman, e lè ou te gentan kotwaye, ou te gentan diskite, ou te gentan pale, ou te gentan apresye travay moun sa yo nan kominote a. Donk, la mort est sans appel, se pa yon bagay nou ka revoke, se pa yon bagay nou kapab retounen sou li, men nou te vrèman apresye pasaj Filo pami nou, e nou espere ke, e m ta kapab di, e misye a kontinye wout li. Donk, nou pa genyen pou nou regrèt pasaj Filo pami nou sou tè a. Vwala, e nou konnen tou li te genyen yon lòt ikon ki antere lakay li dayè, Manno. Paske gon paralèl ant Manno avèk Filo, y ap fè toutan de pèsonaj sa yo pou jan yo te ye, e se de moun yo totalman ikonoklas. E Filo gen yon pakèt mo tou nan lang nou an ke li popilarize, de ki prevyen, de ki mannigans. Lè l ap pale de yon gran toryan, li di w se yon bowòm. Donk, tout mo sa yo, li vin fè yo vin popilè. De mo li pran nan de lakou, de mo li pran anba bouch granmoun, epi li pote l bay pèp lan atravè radyo, e tout moun adopte mo sa yo, men se Filo e ki pote yo. Donk, Filo kite nou. Toutalè a, m te gen yon omisyon konsènan ekip Radyo Solèy lan, gen Dominique Constant, epi tou te genyen Cantave Dokiyè, ki pami moun, gen Ti Jò tou, ki te fè pati de ekip Radyo Solèy la, ki ta pral fè yon relè apre diktati an, te panse ke yon fwa l te kraze Radyo Ayiti an 1980, ebyen l te mèt kouche sou lasèl de do, pa gen anyen ki ta pral rive l. Ebyen, Legliz Katolik ta pral kontinye batay la ak ekip Radyo Solèy la ki te angaje nan batay e pou mete do diktati a atè. Se vre, wout lan long, e dezespwa, men reniyman e revizyonism anpil fwa, a yon pwen tèl, jounen jodi a, yo menm fè, vle fè n konprann se nou menm ki se de moun akaryat ki ap envante de pawòl e konsènan afè te gen diktati ann Ayiti. Dayè yo fè de jèn e ap repete sa, y ap tòytòy sèvo yo. Bon, se paske gon pakèt defisit tou nan peyi an, nan sa ki konsène transmisyon, men nou pa ka di ke nan nivo medyatik, antouka yon seri de medya, yo pa fè jefò e pou kapab kenbe vivan tout yon seri de aspè nan lavi pèp ayisyen an. Si lòt enstitisyon yo, sa Leta te dwe kenbe nan, pa egzanp, nan ke jan yo ansenye istwa, yo pa fèt, se pa responsabilite medya yo, men gen anpil jefò ki fèt, e si yon moun vle konnen, ou kapab chèche konnen. Paske, kouwè Manno te di, la jeunesse pa inosan. Paske nou menm, sa nou konnen, nou pa t la tou lè Desalin te sou tè a. Nou pa t la lè yon bann moun te la. Donk, e si ou vle chèche konnen sa k te genyen, se pa annik rete kanpe pou di ki afè de jounalis senyò. Wi, gen jounalis senyò.